A pa li papa, aprè defèt Ariel Henry jodi an, ki t ap tante desann nan Pon-Wouj, ebyen gwoup gang G9 an fanmi a li a ouvri kout bal sou yo, yo te oblije tounen, ebyen Barbecue monte se li ki chèf, ou wè Barbecue devan avèk tout sòlda l yo dèyè l pral depoze yon jèb flè nan pye papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Ala de salmanaza nou peyi. Ebyen se sa m toujou ap di nou an, lè n ap konplote ak bandi, lè n ap bay bandi lajan, n ap bay bandi zam, ebyen zam sa a li gen pou l tounen kont nou. Apa li papa, apa nou wè sa m te toujou ap di a. Zam sa li menm li gen pou l tounen kont nou. Barbecue avèk tout sòlda l dèyè l ap pral depoze jèb flè l. Premye minis Ariel Henry avèk Léon Charles devan ap fè makak, ap fè makak, ap pran direksyon Pon-Wouj. Yo tante a ment repriz yo pa ka rive. Ebyen Barbecue moutre li fè l. Barbecue avèk tout sòlda l dèyè l, abiye tou de blan, al depoze yon jèb flè nan pye papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines nan Pon-Wouj. Yon lòt fwa ankò Barbecue moutre se li ki gen kontwòl peyi a, medam mesye. N ap konprann lè otorite san vègòy nou yo ap konplote avèk bandi, ebyen se sa l ap bay kòm rezilta. Malgre Ariel Henry bay 20 milyon goud avèk gwoup gang sa a, yo pa kite l desann Pon-Wouj. E youn nan lòt bagay ankò, nou ka remake Barbecue li menm li ekspoze foto Jovenel Moïse nan pye Papa Dessalines. Non sèlman li depoze jèb flè a pou Papa Dessalines, men tou li depoze l pou Jovenel Moïse, medam, mesye. Kòm nou konnen, ni Barbecue, ni Ariel Henry, se 2 chèf gang. Ariel Henry nou konnen non l enplike nan koze asasina Jovenel Moïse, ebyen Barbecue li menm li pa deside kite Ariel desann nan pye papa nasyon kòm li konprann menm moun ki te tiye Jean Jacques Dessalines 17 oktòb la, yo pa diferan avèk Ariel jounen jodi an ki ta konplis selon an plizyè rapò ki ta konplis nan lanmò Jovenel Moïse ki pratikman mouri menm jan avèk Jean Jacques Dessalines. Banm pèmèt nou gade kòman Barbecue li menm l al depoze yon jèb flè nan pye papa nasyon an, banm pèmèt ou tande diskou chèf gang sa a Barbecue. Sa k fè pèp sa ap viv nan grangou, se paske yo fè nou pè moun. Jodi a nou rive yon kote, kote n ap dòmi menm kote a kochon, kote pitit nou pa ka al lekòl, kote nou pa gen bon jan inivèsite, nou pa gen lekòl pwofesyonèl, kote gen yon Leta k pa responsab. Jodi a nou menm nan geto yo n ap pran desten nou an men, n ap kanpe goumen a moun sa yo. Lapolis, lapolis pa ka erije tèt li an taliban, ni an kriminèl paske lapolis sòti nan sen pèp la. Pi fò nèg sa yo nou wè nan lapolis, se moun ki sòti nan katye popilè menm jan avè nou. Jodi a, batay sa n ap fè a, se batay pa yo. Petèt yo poko konprann li, men gen yon jou y a konprann li. Pa okipe bri katouch k ap fè nou kouri. Tire pa tire, rasanble pou n al pale pawòl pou nou pale, pou n al mande manje pou pèp la, epi pou nou retire ekonomi peyi a nan men 5 ou 100 moun. Jodi a moman an rive, pandan yo gen APN yo, yo gen pò yo, yo gen dwàn yo, yo fin milyonè, nou menm n ap dòmi menm kote ak kochon. Se konsa sistèm nan ye, sistèm nan fè nou lach, sistèm nan fè nou pè mouri. Jodi a, yon pèp ki pa gen kote pou l dòmi, pa gen pou l pè mouri. Nou mouri deja. Nou pa janm al lopital. Nou gen lopital? Nou pa gen lopital, nou pè mouri. Jodi a n ap batay pou sa yo. Tout moun rasanble, nou pral pale a pèp la, paske pa gen moun k ap fè nou kouri. Nou konn goumen, gen estrateji, nou konn kòman pou n kanpe goumen.